Word up, word up. Ke lanmou Bondye a kapab kouvri nou, ke l anvlope nou, ke l fè yon bagay ekstraòdinè nan vi w maten an. E konsèy ke m genyen pou chak jèn gason maten an, e èske Bondye te konnen mennaj ou a oubyen èske Bondye konnen moun ki nan vi w la? Je vais expliquer ce que je dis là. Kisa ke m vle di nou? Pafwa ou ka wè ou gen yon moun nan vi w, moun nan anvlope kò l tankou se koulèv nan dòmi, epi lè w al manyen l epi file, fou! File file, kote l tonbe a li tou tache la. Se de mèm pou fi. Menm sonje fi a di li renmen w, li renmen w, l ap fou pou ou. E li prèske bwè pwazon pou ou, epoutan se blòf. Se lè a k poko rive. Lè pou l kite w, l ap kite w trè senp. E pito 10 000 fiyansay kraze, yon grenn maryaj pa kraze. Paske jèn fi pa janm gen pasyans. Fi toujou panse sa ki mal, li pa janm panse a pozitif. Pafwa moun ou wè k nan vi w la, ou wè k ap mize a, e se li k pral fè yon bon bagay pou ou. Men moun ou wè k parèt voup, pouch, gason, w ap sibi. E m espere chak jèn gason, se lapriyè avan ke w pran yon moun ou antre nan kay ansanm avè l. Pafwa defo moun nan, li pa janm montre okenn defo nan renmen, epi nan fiyansay li kòmanse montre w defo. Anndan kay li kòmanse mete w, li kòmanse fè defo anndan kay la, lè w gade ke ou ka menm mande lanmò pou tèt ou, ou ka menm pann tèt ou. E m konseye chak jèn gason, avan ke w mete yon moun nan vi.